Regilyèman, toujou gen rapatriman k ap fèt sou fwontyè a. EGAR kòm òganizasyon ki prezan sou tout liy fwontyè a, k ape fè monitoring sou kesyon dwa imen, patikilyèman dwa migran yo, nou toujou resevwa migran ayisyen yo, fanm yo ki toujou vini. Nan moman rapatriman yo konn genyen ni fanm, ni gason, ni timoun, ni fanm ansent tou. Men sa ki atire atansyon nou kòm òganizasyon, semèn dènyè la, te genyen yon kantite de fanm ansent ki te kòmanse ap vini nan rapatriman yo, ki fè ke sa te kòmanse enkyete nou. Lè nou gade pou mèkredi ki sot pase la a, ki nou te genyen anviwon 83 moun ke migrasyon Repiblik Dominikèn te rapatriye. Pami 83 moun sa yo, te genyen 55 fanm, e nan pami 55 fanm yo, te genyen 25 fanm ansent ke GARR li menm li te resevwa. E nan jedi, sa vle di nan landemen mèkredi a, nou te genyen 45 moun yo te rapatriye, e pami 45 moun sa a, te genyen antou 28 fanm ansent ladan li. Epi pou vandredi, nou te genyen 18 moun yo rapatriye, e pami 18 la, te genyen 10 fanm ansent ladan li. Ki fè nou genyen anviwon 63 fanm ansent ke nou resevwa pandan 3 jou ke Repiblik Dominikèn li menm li rapatriye. E se medam sa yo jeneralman, selon temwanyaj ke yo bay lè nou ap fè ti pale avèk yo, se nan lopital ke ajan migrasyon yo menm yo ale al pran yo nan moman ke yo chita nan sal datant pou ke y al wè medsen, epi ajan migrasyon debake anndan lopital la, li pran yo de fòs pou kapab mennen, mete yo nan machin, epi ale e transpòte yo sou fwontyè a. Nou menm nan GARR, nou denonse jan de sitiyasyon sa yo, paske se yonn nan vyolasyon e dwa fondamantal ke chak moun li genyen, ke chak migran genyen, menm si moun nan twouve l nan Repiblik Dominikèn nan sitiyasyon iregilyè, Repiblik Dominikèn pa gen dwa pou ke l ap ba yo jan de trètman sa yo, paske moun nan se lopital li prale. Anplis, moun nan nan yon sitiyasyon de frajilite, kote ke li ap pote timoun, e gen nan medam yo ki vini ki nan dènye mwa yo, ki sou nevyèm mwa, sa vle di a nenpòt ki moman, e yo kapab antre nan faz pou yo kapab akouche. Nou menm nou denonse jan de konpòteman sa yo, paske yo vyole dwa migran ayisyen yo, patikilyèman dwa medam yo, nan anpeche yo pran swen medikal, nan trete yo tou nan fason ke yo pran yo lopital la, mete yo nan machin epi voye yo vini sou fwontyè a.